Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la m pral montre nou kòman pou nou kreye yon account sou Mega Domino, yon jwèt domino kote nou kapab fè kòb, jwe antre nou, jwe domino ameriken pou nou kapab frape epi fè kòb, retire kòb nou via MonCash, via platfòm 4 pòch la. But la, nou prale sou game nan. Nou konekte. La, nou prale nan login anlè a la, nou wè si nan anlè a la, login. La, si w gen yon kont deja, w ap konekte kont ou. Se pou la premyè fwa ou tande pale de platfòm nan, ou bezwen kreye yon kont, ou prale sou Don't have account, a account. Nou wè li make Don't have a account, ki siyifi si w pa gen yon kont deja. W ap klike la. La, w ap antre non ke ou genyen an. Antre non. Ou antre email ou. La, w ap antre yon modpas. Apre ou fin antre modpas ou, ou byen sekirize modpas ou, epi w ap fè sign up. La, ou gentan genyen domino a, ou gen yon kont sou domino a. Ok. La, nou kapab ale. La, si nou vle jwe pou kont nou avèk òdinatè, nou kapab jwe pou kont nou avèk òdinatè. La, si nou ale anlè a la, kote ki gen statistik la, anlè a la nan kwen dwat la, nou klike la. La, n ap wè tout moun ki genyen nan domino a. Nou wè anba la, Mavens, m gen 0 kwen sou kont mwen. Now, nou kapab wè moun ki genyen kwen sou kont yo. Nou wè moun sa genyen 20 kwen ke li genyen nan jwèt la. Se pa kwen li genyen sou kont li, men se kwen li genyen nan jwèt la. Nou ka klike sou moun sa, epi nou wè enfòmasyon moun sa, li jwe 39 fwa deja sou domino a, li genyen 13 match, epi li pèdi 26 fwa. Li gen yon total de 33% de tout match li jwe yo. An gwo, se konsa ou kapab enskri sou game Mega Domino.